nou pa pran okenn domaj. Nou pa pran okenn domaj ladan. Ok? Yo, ti tab la se top, li bon, li. Kòman nou ye, kòman nou ye tout fanatik mwen yo, mwen espere nou anfòm. Mwen gen yon nouvo ti tab la, bagay serye, bagay nòmal. Mwen pral montre nou kòman nou kapab itilize ti tab sa, kòman ke nou kapab travay sou li byen nòmal. Li pi bon ke premye a, ou pa nan double mayo, ou gen kote pou pase mayo a, ou mèt rete swiv videyo a nan kòmansman jiska lafen. Mwen pral montre nou kòman pou nou itilize ti tab sa. Kèt, se waw. Ti tab la move el bèl. Yo, m pral moutre nou kòman pou nou sèvi ansanm avèk ti tab la. Lè ke mwen t ap anrejistre videyo sa, se nan bò zòn 5 è nan apremidi ke mwen t ap anrejistre l, paske mwen pa t gen tan pandan jounen an, men mwen te di aswè a la fò m lage videyo a pou nou kanmenm, yon fason pou nou kapab jwenn videyo a. Rete branche ansanm avèk nou, nou pral pase nan ti dekoupaj nou la. M pa p menm al fè devlopman. N ap jere yon kesyon, yon ti dekoupaj, epi sa w tande a la, rapid nou pral travay sou ti tab la. Ann ale! Ok, ok, jan ke mwen te di nou an, nou pral sèlman fè dekoupaj la apre sa pou nou kapab wè. So, ti tab sa vrèman enpòtan, moun Kafou te mande ni anpil, moun Okap yo, moun Okap yo te mande m ti tab la anpil, epi ki bò, gon lòt zòn ankò. M salye tout moun Okap, m salye tout moun Kafou, moun Senmak, moun sou Senmak nou sou kè m, ti mesye Senmak yo, nou ankò kiyès ankò. Tag mwen nan videyo a lè m ap fè yon lòt videyo pou mwen menm mwen kapab voye salitasyon a chak grenn moun k ap swiv nou. E Edison, pou di pa Okap Edison ye. Nou voye yon big up pou Edison, nou voye big up pou chak grenn moun k ap swiv nou. Nou gen yon lòt nèg ankò e nou gen Woulio Ansapit, si m pa twonpe m. Nou gen yon lòt nèg Tiot ankò, nou salye w. Epi, kiyès ankò, kiyès ankò, kiyès ankò? Kliyan yo anpil. Nou gen Ralph Pòdepè, nou voye big up pou li. Nou gen Luberson. Kiyès ankò, kiyès ankò, kiyès ankò? Nou gen yon bann nèg, nou gen yon bann nèg. Nou voye salitasyon espesyal. Nou gen yon bann nèg Okay. M voye yon big up pou Don. Yon nèg ki pale anpil. Mwen voye yon big up a yon gwo bout tonton fanatik mwen ki se Gladimy. Mwen voye big up la pou Gladimy oubyen Vladimy. Men m kwè se Gladimy si m pa twonpe m. Epi mwen gen Ricardo. M gen plizyè Ricardo. Tout Ricardo yo. Mwen voye big up la pou nou mesye. Epi mwen voye big up la. Kiyès ankò, kiyès ankò, kiyès ankò? Gon bann nèg, gon bann fanatik. Fanatik Sendomeng yo, nou sou kè m tou. Mwen voye gwo bout tonton salitasyon pou nou. Epi moun Brezil yo, Etazini, Kanada, tout kote n ap swiv mwen nan mond lan, espesyalman sou kè m. Mèsi a chak grenn moun ki pase nan Anèks Kafou a, ki voye, ki al achte yon pwodui, nou voye salitasyon espesyal pou yo, a chak grenn moun Kafou, chak grenn moun Dèlma ki vin achte nan biznis lan. Moun Kwadèboukè ankò, se pa pale biznis lan se biznis pa nou. Mwen voye big up la pou nou, mwen voye big up la pou tout moun. Tag mwen anba videyo a epi m ap big up nou. Ok, ann ale, jan ke nou wè a, m ap fè dekoupaj la, m ap fè dekoupaj la, e apre mwen fin fè dekoupaj la, m ap sèlman al mete l sou screen, epi pou nou kapab wè tout rès travay yo. Pa bliye mwen vin la, mwen fini avèk dekoupaj la, nou kapab remake li sòti byen bèl, se just yon montay mwen t ap dekoupe. Ok, ann ale. Kisa ke nou pral fè la? Sa se screen mwen an, ok. Kòm nou konnen deja, se screen sa, m sot netwaye li la, epi mwen pral fè travay la ansanm avèk li. Jeneralman, e si toutfwa ou gen yon gwo screen, li toujou pi bon. Si w gen screen sa tou, li bon ou ka travay ansanm avèk li san pwoblèm. Paske ti tab sa, li ekstrèmeman bon. Ok, kisa ke mwen pral fè la? Mwen pral montre nou. Sa a, se toujou menm bagay la, sof ke jan ke mwen di nou an, nan fòm sa, nan pati sa, nan pati sa ke nou wè la, e la mayo ap glise desann. Se avantaj sa li genyen sou lòt tab la. Ok, m te tande ti plenyen an, epi mwen just aranje sa. Kounye la, kisa ke mwen pral fè? Mwen pral set up li, jan ke mwen te set up premye a, jan ke mwen te fè a, m pa t fè anyen ki anplis, se sèlman mwen te mete 2 ti pwen la, epi tou m pèse yo avèk yon klou, epi mwen vise la. Ok, epi mwen vise, ban m montre nou. Se menm bagay la, ok. Mwen te mete 2 sa yo konsa, epi mwen just vise, mwen jis vise sa yo. Ok, mwen pral travay la, epi dekoupaj mwen an nan men m, epi mwen pral vise yo, apre sa pou mwen kapab fè tout rès bagay yo. Ok, kisa ke m ap fè la? M ap make sa la avèk yon plim, pou mwen ka pèse l, jis pou mwen ka vise tab la. Ok, mwen fè ti pwen sa yo pou mwen ka pèse avèk klou epi pou mwen ka vise tab la. Ok, apre nou fin pèse l, n ap jis vise l. Men, avan tout bagay, n ap plase motif nou an avan. Ok, sa nou pral mete sou mayo a, n ap plase li avan, apre sa pou nou kapab mete l sou mayo a. Kounye a, lòt bagay ke m ap di nou. Nou konnen tab sa on ti jan pi long pa rapò ansanm avèk lòt la. Sa vle di, sa pral tonbe jis nan mitan mayo a. Ke mwen menm mwen pa vle. Si toutfwa nou gen yon screen ki on ti jan pi gwo, li toujou avantaj, men nou ka travay ansanm avèk li, oubyen motif la, jeneralman, n ap mete motif la nan yon nivo k ap bon, k ap on ti jan a la wotè tab la. Ok, paske tab sa li on ti jan pi long, e sa fè mwen di nou li pi bon pa rapò ansanm avèk premye tab la. Nenpòt kote ou rive, ou mèt mande tab Ti Gi a, epi y ap fè w jwenn li. Depi w di tab Ti Gi a, konnen se tab sa. Ok. Men li, e sa fè m koupe bout sa, yon fason pou sa ka on ti jan vin pi wo. Tout moun wè sa ke mwen fè a. Epi nou pral vise li. Premyeman, sa m ap fè, m ap tepe l. Lè m fin tepe l, epi nou pral vise li. Ok, an nou fè sa. M ap ranje l konsa nan mitan, epi mwen pral tepe l. N ap vise. Ok, lè w fin asire w vise tou lè 4. Lè w fin asire w vise tou lè 4. Vise tou lè 4. Epi, men kòman motif ou a tonbe ladan. Kounye a, kisa w pral fè? Ou pral pase kòl adezif. Jan m toujou di l la, n ap pase kòl adezif ki pou rann mayo a kole sou planchèt la. Ok? M pran kòl adezif mwen. Epi m ap vide l la. Yon fason pou mayo a ka byen kole sou planchèt la. Ok. Pou mayo a pa bouje. Mwen p ap bliye tou, n ap jwenn mwen Mibalè. Pou li ka double alèz. Jan m toujou di l la, se swa nou kite l sèch pou kò l, oubyen nou pase jeneratris, nou seche l avèk itgong, si nou gen kouran, nou seche l avèk sechwa oubyen itgong. Jan m toujou di l la. Ok. Mwen vann tout materyèl sa yo, si toutfwa nou enterese, n ap jwenn tout nan men m, byen fasil, byen rapid. Nou pral seche l apre sa pou nou travay. Ok, m gentan nan nwit wi, mezanmi, m fè jounen ap travay, so e mwen oblije fè videyo paske mwen te gen pou m te fè videyo a jodi a. Sa yon mayo polyester, mwen vann yo tou, si toutfwa nou bezwen yo, n ap jwenn yo. Epi m ap mete li, e si yo ta di nou mayo polyester pa pran plas tizòl, sa son manti. Ok, sa se avantaj sa ti tab la gen. Waw, wè, sa di nan pati sa, lontan lòt la nou te bezwen, se te, nou te bezwen double pou nou te double lòt la, double mayo a konsa pou nou rekase l, sa li menm, mwen tou fè espas la, mwen lage li pa dèyè li konsa. Ok, my goodness. Ok, a la li byen desann. Epi kounye a, epi ou pran motif ou, ou depoze motif ou konsa. Wè, la li byen tonbe ladan. Okontrè, m wè motif la yon ti jan twò wo. Ou ka toujou aranje li pou li nòmal. Motif la pa tonbe twò anba gagann moun nan. Ok. Asire w ke ou fè sa byen. Epi ou mete motif la konsa. La, li trè bèl, trè joli. Ok. Epi, mwen pral ba li penti. Ok, mwen vann penti tou, n ap jwenn penti yo nan men m. Penti yo pi de byen lè yo nan bokal sa yo. Epi kisa ke m ap fè, m ap mete penti. M ap mete anpil mezi pou sa m ap fè an. Ok, epi mwen pral montre nou. Ok, mwen vann penti yo nan ti bokal sa yo tou, n ap jwenn yo. Ok, epi kisa ke m ap fè, m ap pran raklèt mwen. Mwen vann raklèt sa yo tou, si toutfwa nou bezwen, n ap jwenn yo. Epi m ap bere li konsa. M ap byen bere li. Asire m ke tout bagay byen bere. Ok. Epi mwen pwente l. Mwen pwente l, ok. Lè m fin pwente l, Epi mwen leve ba w. My goodness. Cute. Sa nou wè? Cute, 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 cute. Ok? Apre sa, ou sèlman seche. E si m ta vle double l, m pral montre nou byen ke m pa bezwen double a, paske pa gen twòp enterè, paske se mawon blan. E si n ap double l, m ka montre nou, si nou panse ti tab la pase twòp, nou te mèt te tou lage l konsa ankò. Nou pa pran okenn domaj. Nou pa pran okenn domaj ladan. Ok? Yo, ti tab la se top. Li bon, li nòmal, zanmi. M pa bezwen double l, m pa bezwen fè anyen ankò. Si w se yon debitan, ou poko genyen heat gun, menm jan ansanm avèk mwen, e si w poko gen sa pou seche mayo a, ou kapab itilize teflon blan sa. Mwen vann nan teflon sa tou, n ap jwenn li. Epi tou n ap kite mayo a pran lè, apre sa ou just depoze teflon sou li, epi w seche l. Kòm mwen menm mwen gen heat gun, m pa gen twòp enterè pou mwen itilize teflon an. Ok? M ap just ba l yon ti heat gun epi m seche l. Epi mwen fini. Men ti tab la zanmi, men ki travay, men ki mèvèy ke ou kapab fè ansanm avèk ti tab la. Gen plis videyo m pral pote sou ti tab sa paske li gen plis avantaj ke premye ti tab la. Depi ou mande ti tab Ti Gi a, y ap fè w jwenn sa. Nou pral seche li. Ok, apre nou fin asire nou, nou byen seche mayo nou. Epi men mayo nou. Se cute, nòmal, byen fre, yon ti dekoupaj, nou pa fè twòp bagay. Se avantaj tab la. E jiska prezan, si w vle triple l, baton, san pwoblèm, depi w te fin bagay li. Yo! M vann screen sa, m vann nan dimansyon screen sa, n ap jwenn ladan, n ap jwenn tab la, tab la pa chè. Ekri m nan nimewo sa nou wè ki parèt sou ekran epi tou mwen menm m ap fè nou jwenn tab sa byen rapid. Li disponib Ayiti, li disponib Sendomeng, n ap fè w jwenn li. Nou bezwen li epi m ap fè nou jwenn li. Ok? M ap retire mayo a epi nou pral wè kòman li soti. Waw! Trè cute. Trè trè cute.